Mesye dam lasosyete, nan lide pou nou chèche kèk plato, donk pou yon tounaj, e pou yon tounaj Vasti, Vasti ke nou konnen kòmsi ki comeback, ki retounen sou beton an. Donk Philippe Crémont Ladouceur, donk se li menm ki reyalizatè pwojè sa a, e nou genyen Lynn Leclerc ki ekri pwojè a, e nou genyen tan dot moun, nou gen yon staff solid. Donk jodi a nou t ap fè kèk rechèch pou nou chèche plato. Donk se konsa nou te rann nou du côté de Ti Sitwon. Ti Sitwon ke nou konnen nan vil Senmak ki te jwe yon wòl kapital, yon wòl esansyèl pou jèn yo, pou timoun yo a cette époque, ke nou konnen ki te gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, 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 pakèt bèl bagay. So, si yon moun ou nan vil la, ou santi w kòmsi ou pa alèz pou dekonprese, donk se Ti Sitwon pou monte pou fè yon ti jounen, ou konnen la, just ou nan kannal ou, ou monte Kaskad, se te bèl plezi. E si n raple byen, Le Destin de Caroline, donk fim Madam Aksida a, nou sonje byen gon pati yo pran Kaskad lan, paske Kaskad la te gen yon valè monimantal, sitou nan vil Senmak. E gon pakèt moun ki pa moun Senmak, donk lè yo vin nan vil lan, yo toujou bezwen konnen kòmsi ki kote Kaskad ye. Donk se te la bèl epòk, se te bèl bagay, franchman se te bèl bagay. Donk nou konnen zòn sa a jounen jodi a li konstwi, donk anpil moun abite nan zòn sa a jodi a. Donk jodi a, jan m te di w nan kòmansman videyo a, donk nan ide pou nou chèche plato, nou ap mache, epi se konsa nou te pèdi wout lan, paske bagay yo vin vrèman, vrèman, vrèman chanje. E mwen akonpanye avèk Hilaire, donk se li menm ki dèyè kamera a. E menm Hilaire pa t si ke se te wout lan sa. E vwala, nou mache, nou mache, nou mache. Lè nou vin gade, nou wè kòmsi plasman ti kannal lan. Epi vwala, nou pran, nou swiv chemen an. Ebyen, nou vini la a, nou twouve nou bò Kaskad. Alò, nou pral montre moun yo jounen jodi an, kisa Kaskad devni. Kaskad nou te konnen, nou te ka konsidere kòm etan yon moniman, kòm etan yon lye touristik, m te ka di nan vil Senmak, paske whatever moun ki te vin Senmak nan tan pa nou an, e franchman, ou pa t ka pa anvi vin benyen Kaskad. Se te bèl dlo, bèl bagay, bèl plezi, e se la pou fè yon bon ti rankont, se la pou santi w kòmsi ou konfòtab. Jodi a, nou pral montre w kisa Kaskad devni. Donk la, si n ap fè yon ti mache, n ap wè ke sa se an Ayiti. Sa, men ni. La a men Kaskad, mezanmi. Kaskad nou an, men ni. Kaskad Senmak. Men Kaskad. Men Kaskad, men Kaskad. Men Kaskad. Nou wè? Ay Kaskad. Kaskad. Donk la, ban m fè yon ti antre. Anpil pikan ilè. Wi, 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 wi. E si nou wè bagay yo yon ti jan souke, imaj la souke, se paske, mezanmi, pikan, anpil pikan. Men Kaskad, mezanmi, sa se kote dlo a te konn tonbe lontan, sa e ti kote dlo a konn soti anlè a. Ebyen, jounen jodi a, men Kaskad, men Kaskad. Donk la nou nan espas, nou nan espas kannal la menm, nan espas basen an pou m te kab di. Ebyen kounye a nou pral soti ankò pou n montre w kòmsi ou menm ki konn, kòmsi nou konn fè, bezwen fè ti monte, ou konn fè ti monte anlè sa se ti wout pou monte an. Donk men kote dlo a konn soti a, men kote dlo a konn soti a, epi men kote dlo a tonbe a. Ok? Men li, dlo a soti la epi l tonbe la. Men Kaskad. Men Kaskad. Men Kaskad. Pou n te gen yon mesaj ba Leta ayisyen, fò n te gen yon Leta ayisyen menm. M pa konprann sa m di w la mèt la. Fò n te gen yon Leta ayisyen. Nou gen yon pakèt, nou gen yon pakèt moun kòmsi ki konpoze Leta a k ap touche. Leta a la sou fòm, sou non. Yo touche kòb Leta a, se vre, men an reyalite nou konnen ke pa gen Leta vrèman anndan peyi a. Mezanmi men Kaskad.